Byeneme m yo, e Brother Bill ap di nou byenvini sou platfòm Levanjil an Pratik nan Meli Melo Kisa Ankò? Brother Bill ap salye nou tout nan non Jezi ki moun Nazarèt la. Bon, kounye a nou tounen ankò pou nou kontinye avèk sa nou t ap pale w semèn pase yo, ki te zafè maryaj la. E n ap tou di ou ke zafè maryaj la, se yon bagay ki pwòp, e se yon bagay ki sanntifye antanke enstitisyon ke Bondye li menm etabli. E yon enstitisyon, se yon bagay ki pa gen souf. Pa konsekan, e li rete enstitisyon. Se moun ki fè l fonksyone. Si ka gon pwoblèm, pwoblèm nan se pa nan enstitisyon an li ye, se moun yo ki mete pwoblèm nan. Poukisa nou gen dwa di se moun yo? Paske enstitisyon an li menm, li pa yon am vivant, li pa yon animal, li pa gen souf. Ou pa ka devye l yon fason oubyen yon lòt. Men moun yo, yo menm yo ka devye. Sa Satan fè, entelijan ke l ye, li devye moun ki marye yo. Men enstitisyon an li menm pa gen anyen ki sal ladan l, se moun ki marye yo ki sal, se yo ki vini ak salte a nan enstitisyon an. Se sa ki fè ke an tout maryaj ki gen pwoblèm yo, nou gen dwa di w, si w wè yo vin gen pwoblèm, paske yo pa t janm egziste nan enstitisyon an, men yo te fè yon aparans, yo te rantre ladan l, yo fè w konnen ke yo te marye. Poutan, Satan te gentan pran kontwòl depi okòmansman nan pwenn bagay yo, depi lè yo t ap chwazi patnè yo. Ou konprann? Chwazi patnè la, gen anpil wòl ladan l, e tout majorite erè ki fèt ladan l, si tout erè yo se pa la yo fèt, se nan chache patnè la. Paske depi w nan chache patnè a, gen kamouflay. Tout moun ap sere, ou konprann, gason ap sere, fi ap sere, an nou di kounye a bagay la vin yon kamouflay o kare. Nou tout, nou nan kamouflay, e ke se lè w pran, ou konnen. Ou konprann, kèlkeswa sa l te ye a. Gason ap sere, fi ap sere. Pafwa gason wè fi sa, li parèt trè bèl, oke, oke, ou pa gentan konnen, bote a p ap regle anyen nan zafè maryaj. Si bote a se yon bote deyò ke l ye, li pa andedan, li p ap janm ede w nan anyen. Pafwa tou, fi a gen dwa wè nèg sa, o, nèg sa byen kanpe, oke, byen kanpe a, se yon bagay tanporè ke l ye, ki ka pase nenpòt lè, nenpòt ti aksidan frape pye byen fò, tout bagay ale. Aparans fizik, se li anpil fwa ka atire kèk moun, oubyen lòt pwoblèm kèlkonk, ou ba yo wè, oubyen lajan, oubyen fòtin, yon bagay kèlkonk, fò de gon bagay ki enterese yo, pou yo rantre nan sa. Alòske, bagay la te ka rete pi senp, si nou te kenbe l pi senp, men pafwa nou konplike li afòs jan je nou ale a. Je nou ban nou anpil manti, kote ke pafwa nou konfonn lodè avèk gou. Se pwoblèm sa ke nou genyen. Alòske zafè maryaj la, si nou gen dwa di w, nan tan lontan, nou gen dwa wè, se te paran nan tout Labib la, se te paran yo, paran gason an sitou, ki te konn chwazi ak ki fanm e nan ki fanmi pou pitit yo marye. Ou konprann? E lè sa a, sa nou wè, maryaj te gen mwens pwoblèm. E lè sa a tou, se te fanmi avèk zanmi ki te konn la pou selebre maryaj la. Pa te gen ni Leta, ni legliz. Tout bagay te mache, plizoumwens, nou gen dwa di, se pa sa? Plizoumwens, ou konprann? E se konsa, e tout an paran gason yo te konn genyen tou yon ranson pou ba paran fi a, ou konprann? Si gason poko gen anyen, se konsa te kapab ye. E se te yon ansyen koutim, se konsa bagay yo te konn fèt nan tan lontan, ou konprann? E te genyen sa nan tout peyi Azi yo, ansyen Grès la, nan moun Babilòn yo, konsa te konn fè l tou, moun Asiryèn yo, menm pèp arab la, ou konprann? Kòb sa a te konn bay, yon fwa souvan, swivan mwayen fanmi ti gason an. Ou konprann? Menm ann Ayiti tou, gen kèk kote ann Ayiti, sa te konn fèt wi papa. Nan menm anwo, nan zòn anwo Kenskòf yo, sa te konn fèt, m pa konn si yo fè l konsa. Se konsa li te konn ye, yo anwo, anwo a. Oke? E pafwa tou, te m di w gon lòt moun te konn envòlv nan zafè sa a tou, gran frè moun nan. Si gran frè a pa dakò koze a, koze a p ap fèt non. Depi gentan gen gran frè. Men si pa gen gran frè, tout bagay yo ka fèt nòmalman. Ou konprann sa? Se konsa l te ye. Epi tou, pa t gen kontra apre nan legliz jan yo ye a, non. Paske maryaj se yon bagay ki te konn fèt lontan antre paran yo, zanmi yo, epi kontra tou pa t sou papye non papa. Kontra vèbal. E lè yo fè kontra vèbal la, yo fè moun yo k ap marye a sèmante. Epi yo sèmante, epi bagay la ale san pwoblèm. Lè nou li Malachi nan Labib la tou, nou gen dwa li Malachi 2 vèsè 14, kote li di konsa, epi n ap mande poukisa, sa vle di gon bagay ki te pase. Eben, se paske Senyè a wè sa ou fè a, fè madanm ou an, ou te marye lè ou te jennjan an lan. Ou pa t kenbe pwomès ou te fè l la. Ou te pase kontra avè l, ou te pwomèt Bondye ou t ap kenbe l pou madanm ou pou tout tan. Ou wè sa? Labib, ou te fè pwomès la, pwomès la se de moun yo ki fè l. Se pa jan nou pran nou wè l kounye a yo, e pakèt bagay, se leta, ou konprann? Non, pa t gen tout bagay sa yo. E nou wè ke afè kontra ke kounye a leta ki fè l la, pa t gen sa. Kont kounye a yo mete ansanm ak legliz, e ni sosyete. Ah non, se konsa, se e kontra, e fanm lan rantre nan maryaj la, nèspa, avèk yon gason, yon kontra vèbal. Kounye a, nou gen tout kontra. Epi tou maryaj lontan, apre nan tan sa n ap pale a, e vini, se jis apre, se te legliz katolik, wi, ki te konn selebre maryaj. Se jis bò dizuityèm syèk la, wi, nan afè revolisyon, apre revolisyon an, wi, kote ke vin gen maryaj sivil. Pa t gen maryaj sivil lontan, tout maryaj dwe te fèt nan legliz katolik. Se sèl li ki te kòk chante. Ou konprann? Sa vle di ke nou dwe reflechi sou bagay sa yo pou nou wè ke maryaj se yon bagay Papa Bondye fè antre de moun yo, tout lòt moun yo vini, sosyete a vini ankadre l, eksetera. Bon, si li pa fèt nan legliz, li pa bon, si li pa fèt nan leta, li pa bon, se yo ki kouwone l. Men alòske lè Adan t ap, lè Bondye te marye avèk Adan, avèk Èv, sa k te prezan? Bondye avèk de moun yo. Oke! Se konsa l toujou ye, m panse an espri. Sa tout pwoblèm nou rankontre yo, se twòp moun ki enplike ladan l, epi vye tanperaman nou ranmase nan lari, sa vin kreye plis pwoblèm ankò, men nou nan tèt chaje. Genyen yon otè ki di konsa ke, an franse, franse nèg sa t ap pale wi papa, li di, Le mariage est ainsi un acte officiel et solennel qui institue entre deux époux une communauté socialement reconnue appelée famille, ou du moins foyer, ou du moins ménage, dont le but est de constituer un acte de vie stable, commun aux parents et aux enfants pour leur éducation. Sa se gwo koze, frè m nan. Ann kontinye, epi di, Les valeurs du mariage, c'est l'amour, c'est la confiance, c'est surmonter les moments difficiles. Ce n'est pas se promettre de s'aimer toujours, c'est se promettre de s'aimer chaque jour après jour. Et c'est être libre d'être soi et d'être accepté comme tel. Bèl bagay. C'est être autant des amoureux que des amis et amants. C'est construire parfois, retaper un peu les murs qui s'effondrent. C'est mettre des pansements sur les plaies. Un mariage est un engagement et ça se fait à deux. Très bien, monsieur. Le mariage est votre engagement à respecter vos valeurs de couple et de vie. Bèl bagay, moun k ap panse, k ap pale nan lang pa yo. M kwè nou tande, n a gon ti konprann. Ou konprann sa? Bon, sa k pase la? Sa k pase? Bon, ba yo, nou anrejistre, bagay yo gen anpil konplikasyon nan yo. Pwoblèm majè ki ka anpeche tout maryaj rive lwen, se diferans ki nan moun ki marye yo, ou konprann, vye tanperaman, tanperaman dwòl, tanperaman egoyis, ipokrit tout alafwa, ou konprann sa? Rayisab, sa se pou mwen, sa se mwen menm. Wouy, si w pa konnen m, nan ki fanmi m soti. Tout bagay sa pa t sipoze gen mo pawòl sa pa nan maryaj, nou deja marye, tout fanmi yo deja marye, ou pa konprann? Twòp vye grimas rantre nan koze yo. Si pa malè menm, yonn nan moun yo tonbe anba yon bagay ki rele pèvè nasistik, bon ou fini. Pa gen vi ditou, ditou. De moun sa yo, menm lè yo pa t janm viv nan menm kabinèt pou yonn pa t ka konprann lòt, nou konprann te ka gen pwoblèm, men se pa t fò konsa pou rive nan pwoblèm kote ke moun yo, kote gwo moun k ap fè sikoloji ap rele pèvè nasistik, oubyen lè yo di yon bagay pèvè, se yon bagay ki mechan, yon bagay ki pa bon, yon bagay ki kòwonpi, yon kote mechanste reye, eksetera. E lè w pran nasis la menm, nasistik la menm, ki soti nan yon mo nasis, ki yon pèsonaj mitolojik, ou konprann, lè yo di w bagay mitolojik, ki gen yon mit ladan l, eksetera. Ki gen ti dye, eksetera, ki parèt ladan l, nasis la, yo di se yon pèsonaj mitolojik ke l te ye, kote li te toujou ap pale donk eksesif, nèspa, de pwòp pèsòn li, li toujou ap leve tèt li, ou konprann? Se sa ki fè ke yo di misye, yo pale de mo nasisik la. Hey! Lè yon nèg konsa ki toujou wè tèt li, men se mo sa kounye a, pou vin mete pèvè avèk nasisik, sa ap kreye yon pwoblèm, kote ki vin bay yon seri de trè de karaktè, ou di mwens yon pwoblèm, tankou yon maladi mantal. Si m ta di w se sikològ yo ki regle bagay sa, se tankou yon maladi mantal e ki frape anpil moun, e pafwa yo pa menm rann kont, epi l ap vale tèren, l ap kreye domaj nan mitan moun ki marye yo. Ou konprann sa? E se konsa ke nou wè li ye. Lè yon gason osinon yon fi tonbe anba yon moun ki pèvè nasisik, monchè, se pwoblèm agoch, pwoblèm adwat. Pa janm gen anyen ou fè ki pi bon oubyen ki merite apresyasyon. E pafwa, moun ki soufri nasisik la, pou lòt moun ki anfas li a, li pa menm wè l tankou yon zewo ki adwat, se yon zewo agoch ke l ye. Lè w di yon zewo agoch, se yon zewo ki, se zewo sa ki nil. Paske yo ka di w zewo, men si yo pa di w yon zewo ki agoch, ou poko nil non papa. Paske lè zewo adwat, li vo yon bagay. Men lè yo pran yo fè yon zewo agoch, se kòmsi w la w pa la, ou se yon lonbraj. Hey, hey, menm lonbraj menm konn bay lonb, nou di lonbraj. Sa vle di ke lè w nan yon relasyon konsa, se yon pwoblèm ke l ye. Ou nan kay la, ou tankou se yon lonb, ou pa gen respè, e menm lè ta vle gen respè mityèl, si ou ta vle fè yon efò ladan l, lòt pati a pa ka wè l, akoz de rezon, ou di mwens de karaktè pèvè nasisik. Ou konprann, sa kreye yon gwo pwoblèm. Ou konprann nan? E pafwa, moun k ap soufri a, moun ki soufri maladi, vin gen de moun k ap soufri. Moun ki gen pèvè nasisik la li menm, pou li menm li pa santi l soufri, alòske se li ki pi malad. Men lòt viktim nan li menm, li l soufri anpil. Paske lòt moun nan ki p ap soufri a, ki gen pwoblèm maladi nasisik la, li toujou ap joure tou. Li toujou ap pale kouman maryaj la pa bon, maryaj la diminye l, maryaj la mete l an reta. Ou konprann? Paske li gon zewo agoch li. Li diminye l. Se plenyen tout tan, pou tout bagay. Menm pou fè lanmou nan fè bagay pa bon. Sa k pa bon ankò la? Pa janm gen anyen k pa bon. Se imilyasyon nan plas konpliman. Se degoutans nan plas remèsiman. Chagren nan plas kontantman. Lè konsa, se defèt nan plas siksè. Paske anyen pa janm satisfè. Menm jan yon gason kapab pèvè nasisik, se menm jan yon fanm tou kapab pèvè nasisik. Pou dekouvri yon gason pèvè nasisik, se lè li toujou vyolan, li toujou vle joure, di betiz sal ak yon lang sal akoz de pèvè nasisik pwoblèm nan. Anyen pa janm fèt byen si se pa li ki te fè l, oudimwen se li ki te di l, li di li ki pou toujou di l, e se li ki toujou fè l, e se lè sa l fèt byen. Li pa asepte pou l pèdi, e l dwe genyen. Se li k pou toujou ranpòte laviktwa, paske se pou li laviktwa te fèt. E li toujou ap minimize oubyen imilye fanm ki bò kote l la. Ou konprann? Se konsa l toujou fèt. E li toujou, nèspa, ap panse ke zanmi li yo fè plis pwogrè pase l, paske madanm li an pa vo l anyen, s on zewo agoch. Ou konprann sa? Se konsa ke l wè li. Ou konprann? E li wè tou, e se tan l ap pèdi, nèspa, avèk fanm sa a. Sa se konsa gason avèk tandans nasisik la wè li. Se menm jan l ye tou wi papa, tanpri souple, pou medam yo. Bon, pou medam yo menm, lè ou se yon fanm nasisik, li gen yon gran diferans ki anplis ankò ladan. Kote ke fanm pèvè nasisik la, li menm, li toujou ap bay bèl koze odebi, nan kòmansman, li toujou bay bèl aparans, li toujou montre l bèl apresyasyon, oke, apre li menm pa gen anyen ankò, kòman l ka fè tout bagay byen, se li, se li, se li ka fè tout bagay byen, eksetera. Sa vle di ke li gon tanperaman kraponay. L ap kraponnen w, epi se lè w pran, se lè sa w konnen. E lè w fin pran, kounye a li byen pran w, ke w rantre nan maryaj, kounye a l konnen li se mèt ou, ou mèt tann ou, li pwa, ou pral wè revè meday la. Men pou ou, jennjan. Hum! Se pa jennjan w t ap fè, m pral montre w san m peze. Hey, hey! Nan ka sa a, se mare ren w an, si w vle rete. Mare ren w paske ki bagay la pral di pou ou. E nan ka sa yo, pou moun ki legliz, m panse pastè ka fè yon bagay. Non, pastè pa ka chanje tanperaman pèsonn moun, ni leta tou. Leta pa ka chanje bagay sa yo a. Pafwa, si yo pran konsyans, yo gen dwa ale nan terapi, moun ki regle bagay sa yo ka fon ede yo, men fòk yo pran konsyans ke gon pwoblèm. Paske nou di w, pou yon pwoblèm rezoud, fò asepte l. Si w pa asepte pwoblèm nan, li p ap ka rezoud. E depi w asepte gon pwoblèm, li deja 50 pousan rezoli. Ou konprann sa? Men, fòde ou asepte w gon pwoblèm. Pafwa moun nan, n ap kraze kò l, li pa asepte li malad. Li pa asepte l gon pwoblèm. Kote w ap jwenn solisyon? Non, se sa ki fè m di nou, ni pastè legliz yo, ni lòt moun, kèlkeswa espesyalis ou ye a, pou kapab rezoud pwoblèm nan, fòde yo moun yo idantifye gon pwoblèm. Yo gen dwa makak ap voye, bato ap voye, vye betiz ap di, yo pa janm wè gon pwoblèm. Se Satan, se Satan, se Satan. Il est vrai que Satan ka pran kontwòl la depi kòmansman, jan nou te di w li a, men pafwa nou fè aksyon nou, se nou k al jwenn Satan, nou bay gabèl ankò e di l mèsi bokou. Hum! Nou travay pou li san nou pa konnen. Men li, men li, nou travay pou li san nou pa konnen. M di nou deja ke nan ka sa a, ni legliz ni leta pa ka fè anyen. Sa yo leta ka fè pou ou, sa k pa kapab la, leve kouri, epi yo gaye bagay yo. Lè sa a tou, nou gen dwa pa t menm gen maryaj, paske li te fèt sou kaponnaj. Yon maryaj ki fèt sou kaponnaj, se pa yon maryaj ki egziste. Kòm nou te di nan premye videyo a, maryaj la, li egziste fòk antre de moun. Si yon sèl moun, menm lè lòt anfas li, li pa gen yon tanperaman pou fè sa jan lòt la ap fè l la, li pa fèt. Sa vle di kenbe karakteristik li pou tèt pa l. Ou konprann sa? Se ka. E yo di nan kritè sa yo, si gason an, osinon fanm lan, si youn nan yo gen fyèl mouton, yo ka la ansanm pou yon bon bout tan. Men, yo la ansanm pou yon bon bout tan. Sonje se kè mouton an ki fè l rete la, bòt se pa viv. Toujou gon lòt gwoup an k ap soufri, e an k ap jemi, e sa fè l mal. Ou konprann? Anpil fwa, si viktim lan, nèspa, reziste pou yon rezon oubyen yon lòt, pèvè nasistik la li menm, l ap vole gagè pou piti krikrak. Ou konprann? Si l reziste pou yon bon bout tan, pèvè nasistik la ka vole. Men si se pa vole l vole, lòt la reziye l, li reziye l. E lè l vole gagè konsa, li gen dwa se yon soulajman pou lòt la ki t ap reziste. Pafwa, delivrans lan gen dwa vini nan lòt la ki vole gagè a. Se sa k fè nan ribrik sa a, yo di nou ke wè moun, lè w wè moun ap marye, yo kouri marye avèk moun ki marye deja yo, alòske moun ki marye deja a, ou di ki vin divòse, nou pa konn ki rezon ki te janm divòse a, paske tout moun ap bay manti pou ka fè valorize tèt yo ke yo gen rezon. Nou pa janm konn kilè l rezon e kilè l pa rezon, oubyen dimwens kilè l tò. Men, anyway, prensip la rete etabli, depi yon moun divòse deja, li remarye, li gen 75 pousan pou l divòse ankò, paske li pa janm satisfè, Anyen pa fè l plezi, anyen pa bon pou li, sitou lè l ap soufri pwoblèm ki rele pèvè nasisik la. Malè pou yon moun ki tonbe ladan l, e lè w tonbe ladan l, se sèl Bondye ki kapab mete w deyò ladan. Konsèy Bwòdè Bil pou nou, mè byeneme, e pou nou tout, pou gason, nèspa, ak fanm. Si nou ta santi nou, pou yon rezon oubyen yon lòt, oubyen nou fè yon tès, nou santi nou sibi, oubyen nou soufri avèk pwoblèm pèvè nasisik la, m ap tou di nou pa fout foure nen nou nan zafè maryaj moun nan. Ok, pa foure nen nou nan yon bagay ke nou menm nou pa ka angaje nou tout bon ladan l, ni ap kaponnen moun. E se sa menm, sa l ye, Brother Bill.